Depi w nan 20 fanm 13 nonm frè m. Se ret ret ou razè. Ay tout ap pran non bagay kanmenm frè m. Enben kisa nou te panse? Fanm yo tap bay piyay deyò a? Of course! Depi yon gason plen fanm, gason sa pa gen lajan. Sèl si nèg la te yon nèg ki te rich deja. Si nèg la gen, si yon nèg, si nèg la rich, li gen lajan nan pòch li. Li pa gen mèt. Chassi te di nou sa. Hein? Li pa t di nou sa? Hein? Enben. Al panse nèg ki gen lajan gen mèt. Yo ka fè sa yo vle. Yo vire jan yo vle. Yo vle dòmi nan Hawaii jodi, demen si Dye vle yo dòmi Ayiti, yo ka fè l. E kwè e malere ki konkou depi yo gen 2 3 fanm yo pa ka gen. Ki yon pou gen lajan, ou pa gen kòb nan pòch, w ap fè yon ti djòb epi ou bezwen 3 4 fanm, 5 fanm. Ou gen tèt ou pou jere, ou gen pitit pou jere, ou gen madanm pou jere. Bon, menm si ou pa gen madanm. Ou ret nan kay, ou gen bil ou pou peye. Lè fini ou plen fanm, tout fanm yo. Ou gen bagay pou ba yo, sa k bezwen cheve 700 dola, cheve 1000 dola. Ou konprann? Se yon waste time. Lè fini ou gon enèji w ap pèdi. Ou p ap janm jwenn enèji sa back. Lè fini se yon bann move zespri w ap antre vin nan kò w. W a konnen chak moun ou dòmi ou gon yon spirit ki antre, ou pataje avèk moun nan. Imajine, gen de lè, mwen kwè moun ki plen fanm, pa gen anyen byen k pase pou yo. Moun sa yo, nan pwen moun ki pa janm fè siksè nan vi yo. Yo toujou pase mal. Epi n ap joure, n ap di, oh, fanm se pi move bagay, pi move bagay, fanm confuse, fanm this, fanm that. Fanm, nou bay fanm pote tout chay yo. Nou menm, nou p ap janm reyalize yon lè ke devan nou pa mache menm jan an. Nou te mèt gen 50 an, 60 an. Nou bezwen frape toujou, menm lè nou pa ka bay anyen nan kabann nan. Nou bezwen gen 4, 5 fanm a ti kòb sosyal yo. Ou wè yon bann moun malad nou ye. Plizyè nan nou, e pa nou tout non. Ay, gen smart papa. Yo deja konnen. Y al fè ti panche a la, y al panche. Yo pa ka chita ap gaspiye ti kòb yo, paske fò yo fè pwogrè, fò yo sanble kòb pou demen si Dye vle, paske timoun nan Amerika, ou pa ka konte sou timoun nan Amerika kounye a. Fò w sere kòb ou pou demen, pou teke tèt ou lè w granmoun.